gason tou, men m pa ka pran cham pou m kite pran pitan m. Ou men pèmè mande pèmè refiz. Moun nan kanpe pou li pale sa. Se vle di moun nan prese nan wout li voye l. Li pap kanpe pale nan wout ak gason. E se sa pou di, m ap regle pou sa. M ap regle, m poko kale, m poko fè anyen menm, li panse pè m pè l. E pa kale a, kale a pa itil anyen. Non tonton, ou mèt kalme. On gran timoun konsa se pale pou pale ansanm avè l, kou pa regle anyen. Mwen depi m pale ansanm avè l toujou tande, toujou ap di m men sa k fè byen, men sa k pa fè byen. Non, m konn sa, m konn sa, m konn sa Nayou. Ou se timoun diksyon. E sa fè, paske ou di m ou se ou k vini wi. M ka kite ale, m poko konnen. M poko konnen, m ap reflechi sou sa. M pa sou chanm depi maten. Madanm lan konnen m pa sou chanm. Anndan gòj mwen gen frijidè. Annik vòlè k ret isi a mesye. Yo fè tankou e chèf yo ye. M ap fout, a m fout fò w. Bon w vòlò ye. Bon m ap fout tann ou wi. M pa wè nou gen inifòm la pou mwen non. Mesye, chèf vòlè k ret isit la mesye. Enben w ap bat mwen. Sa y do ye la? Chèf! Jan m wè la vin ka fout mwen move kout bra vre wi. Men m ap fout prepare yon kafe cho pou li lakay la m ale. Kite timoun nan mouri pou m al bwè kafe. L ap jwenn ou ankò a zam mwen m ap pran w. Mesye! Gade mesye! Zam mwen k rete m la, si m te gen zam m t ap tou tchwe l yon fwa wi. Kèt! Fò m bwè, fò m bwè, fò m bwè kafe nan zòn nan kanmenm wi. Fò timoun nan mouri. On moun di nonm wi, gen lè w panse m ap travay ak ou. Ah pa bon kafe sa pou mwen. Nan tan kounya timoun malètve yo pa respekte granmoun. Men iwo! Ti tèt ti nèg la genlè pa bon. Lari jous anlè l ap rele. Tèt ti nèg la genlè pa bon. Ou al nan konkou moute.